Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen la avè nou jodi an. E jodi an mwen pote yon astis pou nou. Mwen pote plizyè astis pou nou. Mwen pral pale nou kòman pou nou lave yon pwason oubyen yon vyann ki sale anpil, ki gen anpil sèl, e nou prese, nou bezwen fè manje a rapid. Nou pa gen tan, nou pap gen tan pou nou tann vyann nan desale nèt, kòman pou nou lave vyann nan, oubyen pwason an pou nou retire sèl la. Men anvan m kòmanse, m pral pale tou kòman sou lòt bagay, men anvan m kòmanse pa bliye. Mwen toujou di nou sa. Nou pa peye yon goud pou nou gade yon videyo sou YouTube. Men pou nou ankouraje yon moun, nou kapab ba li yon like, nou kapab abòne ak chanèl li, nou kapab share yon videyo. M panse si nou fè sa pou li, l ap bon. Se sak fè map di nou ale abòne ak chanèl mwen an, subscribe chanèl la. Ale pataje videyo yo, epi like videyo, lè fini kòmante videyo. Paske se pou sa map travay, menm ke nou wè defwa m pran pil tan m pa fè videyo. Nap eskize mwen, nou konnen kòman tout sitiyasyon yo ye. Men m espere ke nap konprann. Nou pral abòne, nou pral kòmante, nou pral like, nou pral share, nou pral subscribe. Map tann nou pou nou ban mwen 1000 abòne. Lè sa, map ka fè plis bagay pou nou. E si w gon pwason, ou bezwen fè manje rapid, tankou mori, tankou pwason ki konn sot Etazini yo, sa ki konn soti Nassau, Bahamas yo, nan lòt peyi. Ou wè li gen anpil sèl, ou bezwen fè yon manje rapid oubyen yon vyann kèlkonk, ou bezwen vyann nan desale rapid, pandan w mete l tranpe a, pran yon bout savon lave, mete ladan li, fè li tankou son, koupe li nan ti moso pou l ka fonn rapid, epi mwen garanti w nan kèlke minit, tout sa, e tout sèl ki te nan pwason an, tout ap sòti. Lòt astis, si w ta renmen fè yon manje pou w pa itilize pat tomat, paske nou konnen pat tomat li bay maladi. Men si w ta renmen fè yon manje pou w bay vyann ou koulè nòmal, tout sa w ap fè koulè nòmal, san w pa itilize pat tomat, nou wè sik wouj, sik wouj nou konn itilize a. W ap pran li, w ap mete li nan chodyè a. Epi w ap kite li fonn, w ap bay koulè ou bezwen, w ap ba l ti kantite koulè ou bezwen. Lè w wè l kòmanse ba w ti kantite koulè ou santi ou apresye ti koulè a, koulè ou santi ou ta renmen vyann nan genyen an, epi w ap mete tout bagay ou nan li. Swa w ap mete vyann nan, oubyen sa w ap mete, w ap mete ladan l. Lòt astis, si w gon moun ki fè tansyon, ou bezwen tansyon an bese rapid, w ap ba li te loni. W ap ba li ji loni. Si w gon moun ki gen doulè, ou bezwen ke pou doulè a pase rapid, w ap chofe yon fèy loni, w ap pa mare sou kote moun nan gen doulè a. Epi rapid, w ap jwenn rezilta. Si w gen yon moun ki genyen tansyon wo, w ap pran yon fèy zanmann, w ap chofe li, li bon pou moun ki gen tèt fè mal tou, w ap chofe li, li bon tou pou moun ki gen tèt vire, w ap chofe li epi w ap mare li sou tèt moun nan, sou fwon moun nan, epi w ap kite li. Si konsa tou ou gen yon moun ki gen tansyon wo tou, ou ka fè li al chita anba yon pye zanmann pou retire, pou desann tansyon. Autre astuce, si w gen yon moun ki soufri bwonch, ki soufri bwonch, yon timoun kèlkonk, w ap pran yon fèy lyenn mòl, w ap bouyi li, w ap fè te avè li, w ap fè te avè li, w ap met yon ti sik oubyen yon ti siwo myèl, si w vle w ka prije yon ti sitwon ladan l, w ap bay timoun nan bwè. Si w gen yon moun ki soufri toujou grip, bwonch, ou kapab fè yon siwo ansanm avèk zonyon oubyen sebodja, sa yo rele zonyon. Zonyon an, li menm li bon pou bwonch. Sèlman moun ki pa ka pran li, se moun ki pral nan ti relasyon seksyèl yo, si w pa vle devan w gen sant fò, ou pa dwe itilize, depi w pral nan ti bagay sa, ou pa dwe itilize zonyon, paske l ap bay devan w yon sant ki yon ti jan fò. Ot astis, si w gon moun ki fè ilsè de lestoma, ki fè gastrit, mwen ap konseye w chou vyolèt se ekselan, chou, men chou vyolèt lan se ekselan, ekselan remèd pou moun ki fè gastrit e pou moun ki fè ilsè de lestoma. Dènye astis pou jodi an, si w gen yon moun ki ap swe anpil, ou santi l gen yon fredi sou li, ou wè l ap touse kèhèk kèhèk, w ap pran yon grenn lay, oubyen 2 grenn, 3 grenn, kèlkeswa, w ap pile li nan yon pilon, oubyen w ap graje li nan yon graj, lè w fini w ap prije yon sitwon oubyen yon zwayensi sou li, w ap bay moun nan bwè l. Lè w fini w toufe moun nan. Mwen garanti w, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Pa bliye abòne chanèl la, subscribe kon di an anglè, abòne, pataje l, kòmante epi pa bliye ban nou yon like. Sof ke nou pwomèt ou, yon jou k ap vini w ap wè tout sa n ap di w yo e n ap moutre w yo. Pou le moman, eseye aksepte nou jan sa ye a, paske se pa dezi nou konnen. Lè w pa gen ase mwayen, ou pa ka fè grand choz. Men an nou priye pou ke Letènèl ban nou chans pou nou gen materyèl yo. Sof ke m ap tou di w, pa bliye, si w poko gen Jezi nan lavi w, pa bliye, 2020 sa a, pa kite l pase pou w pa gen Jezi, pou w pa met Jezi nan lavi w. Paske w wè jodi, w pa konn demen. Tan an, li trè kout. Lanmò pa respekte ni gran ni piti. Pou rezon sa, meyè sa w ka fè yan se met Jezi nan lavi w. E apre sa, tout bagay se pa anyen. Depi w gen Jezi nan lavi w, ou mache tou sove. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye mwen di nou ban m yon like. Ban m yon j'aime, kon di an franse, yon like an anglè. Ban mwen yon comment oubyen yon kòmantè. Ban mwen yon share oubyen yon compartir oubyen yon pataj, ou pataje li pou mwen. Ban mwen yon subscribe oubyen suscribirte oubyen abòne. Mwen te kontan avèk nou, se yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Byenveni sou chanèl Sante Remèd Natirèl Sante Lakay. Mwen trè kontan pou m te avèk nou. Orevwa tout moun, pase bòn apremidi sou pwoteksyon Papa Bondye. M ap tann tout moun pou pwochen emisyon, pwochen videyo a. Nou konnen l ap trè bèl. M ap pale sou yon lòt maladi ki rele kansè. Mwen kontan, m ap ban nou tout remèd, tout fèy ki bon pou kansè. M ap tann nou e m ap pale nou sou swen pou vizaj. M ap tann nou, m ap pale nou sou swen pou cheve. M ap tann nou, m ap pale sou swen pou enfeksyon. An nou ale, se yon plezi.